Alright guys, m al jwe nan telefòn nan epi, I don't know, the Facebook thing crashed. M pa konn poukisa m t al jwe nan telefòn nan anyway. But, m anvi di bye bye, mèsi paske nou t ap swiv mwen epi. Epi n a kwaze. Mèsi tout moun, vrèman. E epi gon lòt bagay ke m anvi di. Pa goumen pou Carel. Pa goumen pou Carel. M konnen anpil nan nou renmen m. Anpil nan nou chak jou ap goumen avèk de moun ki pa renmen m. Donk pa goumen pou mwen. Ok? Moun ki renmen m yo pa t janm renmen m e yo p ap janm renmen m. Pou ki rezon yo p ap janm renmen m? Paske m p ap chanje. M p ap chanje pou m jan yo ye a. Ok? So pa goumen pou mwen. Ki swit ke m fè avèk Tenten? M pa fè swit ak Tenten non, m aprann nouvèl la menm jan tout moun aprann li, se Jeanne 12 ki voye yon videyo pou mwen, epi m pale a misye, epi nan pale avèk misye m te gen entansyon fè yon voice note m voye pou misye, apresa m di kite m fè yon live de preferans, men mwen voye screenshot chèk ke m te fè pou misye a, pou tout moun kapab wè kisa k pase. That's it wi. So, pa Sisi ou bezwen 500 dola vre Sisi. Sisi di l ap goumen pou l ap pou ba l 500 dola. Sisi. Tande, pa goumen pou mwen. Pa goumen pou mwen. E, ou konn pou ki rezon? Kite m travay. Ou konn sèl sa w ka fè pou mwen? Sipòte travay mwen. Sa vle di, lè Chokarella ap fè yon bagay, ou gade l, ou depi w renmen l, depi l nan gou w, ou gade l, ou pataje l, ou like li. Ou like paj mwen, ou fè lòt moun like paj. Apre sa, kòmsi, Èske nou janm wè m vin la pou m ap pale de moun? Paske djòb mwen pa pou m pale de moun. Donk, m pa ka nan pale de moun. Si pou m pale de yon moun, se voye m voye l monte. Si m pale de yon moun, se yon konpliman pou m fè l. Paske m reyalize ke si m pa ka itilize platfòm mwen an pou m montre bèl bagay ke moun ap fè oubyen bèl bagay ke moun, ke mwen renmen de moun k ap fè, m pa bezwen itilize l. Donk ou p ap janm wè m vin la pou m ap pale de entèl, entèl fè sesi, entèl fè sela. M pa gen tan pou sa, sa pa enterese m. Ok. Epi, oh, m peye yon moun. So m peye yon moun pou vin nan Chokarella la? Kèt. Ebyen, m gon lajan serye la k ap bay. Gon lòt bagay pou n konprann. E, just poze tèt nou kesyon sa. Èske gen moun ki deranje Carel oubyen Carel deranje de moun? Just wè l konsa. Kiyès nou panse nan sa ke m ap fè tou lè jou, ki se Chokarella la, Plezi Kanaval, ke on moun deranje m? Tankou kòmsi m s on wout m a prale la, epi gon moun ki devan m, m pa ka pase, oubyen on moun ap eseye bare m. Oubyen èske se mwen ki deranje lòt moun? Just poze tèt nou kesyon sa a kounye a. Èske se Carel ki deranje de moun? Oubyen se de moun ki deranje, oubyen èske se Carel ki deranje de moun oubyen se de moun ki deranje Carel? Epi depi w jwenn repons sa a, ou kòrèk. Vwala! Enben, that's what it is. Mèsi bokou Roby. E Ann al sove Jevens. Sispann fè zen. Kisa w ap fè? 3000 moun t ap gade. Si chak grenn moun sa yo te bay yon dola, nou t ap fè 3000 dola. Hein? E gen ladan yo ki kapab, gen ladan yo ki kapab al fon kontak la kounye an pou nou. Gen ladan yo ki te kapab desann, pote daypè pou Jevens. Gen ladan yo ki te kapab pote manje pou Jevens. Gen ladan yo ki te kapab deside chak jou fon jan. Mobilize, man. Sispann fè zen. There's nothing wrong. Anfen. E se menm bagay la k rive wi. M sonje, kite m tou di ti istwa sa a pou m fini. Lè Arbace te mouri. Nou wè m retounen sou istwa sa a paske se yon moman ki make m nan vi m anpil. Arbace te bezwen yon kòb pou l te fè yon operasyon. E Sè avèk frè Orbace vin nan radyo a. Epi Jean Marc Appolon, direktè radyo a, piske Solèy Sound te konn travay avèk Orbace, fè chèk pou Orbace al fè operasyon. Mwen m panse ke tout bagay kòrèk pou Orbace. Orbace fè operasyon epi bagay la fini Orbace mouri. Jou Orbace mouri an, m te nan fokal. Epi lè m antre lakay mwen epi frè Orbace la rele m pou l di m konsa ke lopital la pa vle remèt kò Orbace paske yo dwe 45 mil goud e lopital la pa gen mòg. E kò Orbace nan lakou lopital la e yo pa konn kisa pou yo fè. Se pou sa wi, ou wè gon zanmi m ki di m se bon pou ou, m te di w non, pa foure bouch ou nan bagay sa yo, granmèsi chen se kout baton, bagay, eksetera. E mwen pa t gen 45 mil goud sou mwen, lakay mwen. Mwen fè gwo mobilizasyon online pou n jwenn kòb pou n al chèche kò Orbace. Lè nou al chèche kò, lè m al chèche kò Orbace, yo di m tout moun ki te vini. Nan moun ki te vini yo, gen moun ki te konn fè pwogram ak Orbace, gen moun ki te konn trip avèk Orbace, chita nan baz avèk Orbace tout tan. Gen moun ki te konn chante mizik avèk Orbace. Pèsonn moun pa t la pou te bay 45 mil goud la. Mwen bay 45 mil goud la. Yo retire kò Orbace, yo ale avèk kò Orbace. Kòm gon moun ki te prete m nan kòb la pou m te fè 46, paske se plizyè moun ki te kolekte. M ap fè yon screenshot de reçu. M fè yon foto de reçu kòb ke mwen peye a. Pou mwen voye nan DM li sou Twitter. Epi tweet la ale piblik. Gen nèg ki pran foto sa, ki mete l sou Facebook e ki fè zen avè l. Donk, se sa ke l ye. E m te ka di m p ap ede, se sa k fè zanmi m nan di m se bon m te di w non. Non men, that's what it is. So, mwen fè sa m gen pou m fè a e m espere ke tout moun ap fè sa yo gen pou fè a. Vwala guys, mèsi tout moun. N ap kwaze yon lòt lè. Petèt m ap live de kote m ye a nan vakans lan si m gon ti tan. Babay, m renmen nou.